Paske se jounalis ou ye. Non, stand up frekan m ye. Epi w ap filme. W ap voye sou Facebook, retire l. Aha! Bonjou medam e mesye. Bon lendi pou nou! Bon lendi pou nou! Hehehe! Nou swete tout bagay oke, nou tout manje byen. Bon, m mande nou yon bagay. Ti peyi lòk la nou te gen yè a, kòman sa te pase, hein? Oh, nou kontinye ap brile kawoutchou, m wè. Polis ap bat pou mete lòd nan dezòd, han! Waw! Ki kan bagay sa ap janm sispann, han? Well, tout nouvèl m tcheke maten an, m wè Jovenel toujou lan pouvwa. So, peyi lòk sa pa t tèlman trape rezilta a nou ta ba pou nou te trape a. So, Jovenel toujou la. Nou sèlman brile kèk kawoutchou, pran de twa ti kout bal nan bounda nou, epi pa gen anyen serye ki pi rezoud kòm abitid. M vle montre nou lan episode sa, paske jounalis mwen ye, diferans antre peyi lòk, ti peyi ki gen dezòd, avèk peyi ki òganize, peyi ki pa lòk. Pandan nou ta fè manifestasyon sa yo, lan peyi lòk nou dimanch, yè dimanch lan, Tonton t ap trè rilaks li lan peyi ki pa lòk. Ah, alon bèl dimanch. Tonton lan dèyè lakou lakay ap rilaks, ap enjoy tèt li. Ou tou, ou ka enjoy tèt ou ankò, Tonton ap enjoy tèt li nan lakou lakay. Si w sispann afè bagay peyi lòk sa, li pa bon. Tonton di sispann peyi lòk. Trè senp, sispann peyi lòk. But no, nou, m te lage videyo sa yè, nou pa vle koute m, nou kontinye brile kawotchou. Ki sans sa fè? M a pale nou ki sans sa fè lè n ap brile kawotchou konsa. Mezanmi, tonton la, m ap kontinye avèk bèl dimanch sa pou nou. Ok, gade, gade kòman on wout Ozetazini byen asfalte, asfalte. Ok, ou pa wè pa gen kawotchou k ap brile ladan l, pa gen peyi lòk ladan l, pa gen kraze brize ladan l, pa gen tou lan wout sa. Menm kote pou n mache nan lari a, li nice. Ou ka monte machin prive w, ou pa bezwen pè pou kraze chòk machin nan, paske wout yo byen asfalte. Ok, ou ka gen tout sa tou. Men sispann afè bagay peyi lòk la. Trè senp, sispann. But no, lan tout imaj yo ki te kòmanse ap rantre lan sant Tonton Frekan an, m wè peyi lòk sa nou ta fè yè a, se plis on fason kote pou nou te kab destrese. On pakèt moun vin rasanble on kote pou nou fè on ti pale, on ti chante, on ti, you know, relax, destrese lè on dimanch aprè midi. Nou sot legliz, you know, vant nou dwe te plen, pa plen, m pa konnen, nou sèlman bezwen fè on ti rankont antre nou pou nou bay on ti blag. Se konsa peyi lòk sa te prèske pase pou mwen yè, jan m te wè bagay videyo a. Se sa m te konsa panse. Ou wè moun yo ap danse. M pa tèlman tande Petro Caribe. M pa tande anba Jovenel tèlman. Yo relax. Yes, yo ap relax tèt a yo. Se sa pou mwen, se sa li te ye yè. Sa, se sa nou ta fè lan peyi lòk. An konparason, mwen ki pa t lan peyi lòk, men kòman sa, kòman m t ap pase jounen m yè. Ay, ay, ay. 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 Ouh la la. Nou tou kapab vin konsa tou. Si nou sispann avèk bagay peyi lòk sa. Men, m te vin trape yon videyo ki montre m ke vrèman rezon nèg yo ta fè peyi lòk la, ta fè manifestasyon an, e pa pou kenn bagay enpòtan eksèpte yo te bezwen wè bounda fanm yo. Nan manifestasyon la, manifestasyon li ye. Lan peyi lòk. Gade gwo bounda fanm la ba pou montre nou. Men sa nèg yo te chache nan manifestasyon an wi. An konparezon, lè w kwè mwen ki pa t lan yon peyi lòk, men kòman bounda yo te ye pou mwen yè. Ouh la la! Se konsa moun tcheke bounda fanm lè w pa lan peyi lòk. So vin jwenn, vin jwenn nasyon yo ki pa lan peyi lòk yo, peyizan m yo, ok? Peyizan m yo. Ok, sa se premye story m te gen pou nou deja. Dezyèm story m gen pou nou, mezanmi, sa k ap pase Sendomeng konsa? Hey, hey! Alon nasyon ki sovaj. Nou tout panse nou Ayisyen te sovaj. Sa fè yon katriyèm moun ki mouri lan Sendomeng, epi yè yo te tire, bandi te tire on nonm ki jwe baseball Ozetazini, ki yon Sendomeng, on Dominiken ye, li pran yon kout bal ki rantre pa do l, ki soti lan vant li. Pa bliye, pèp sa, y ap bat pou di se Ayisyen ki fè wi, men sa pa krim Ayisyen, en en. Nou twò sivizlize lè nou nan lòt peyi pou fè bagay sa. Sonje byen sa yo te fè ti nonm sa, yo fè l koupe cheve epi yo fè l manje cheve ankò. Peyi sa, Dominiken sa yo, eyy! Non mèsi, e pa mwen w ap wè ta ka mete pye Sendomeng, no, Wè yo fè l manje cheve a menn. Alon nasyon ki sovaj mezanmi. Antouka, premye story a m te gen, twazyèm story a m te gen pou nou an, pi gwo story pou jounen an. M pa konnen si nou poko antre lan group chat Tonton Frekan sou WhatsApp la. Nou ka rantre pa klike link lan ki sou anwo oubyen anba lan paj YouTube, lan paj Facebook nou. Oubyen ou ka voye mesaj ban m lan 646 30 40 20 02. Pi gwo story nou gen an, se sa k ap pase lan group chat WhatsApp Tonton Frekan an, kote yo te gen yon gwo deba de kokorat. Nou tout Ayiti, Ayiti nou konnen sitiyasyon avèk telefòn yo, gen de lè a minit ou fini, ou bezwen mande entèl voye yon ti minit pou ou. Sa nou bezwen konnen lan group chat Tonton Frekan an, èske medam yo, sitou medam yo k ap voye mande minit swa a la etranje oubyen swa peyizan pa yo, pou yon ti pou yo ta voye yon ti minit ba yo, èske se yon kokorat yo ye? Ann nou koute. Non cheri m pa gen pwoblèm 100 goud minit sa se pou kokorat pou yn fanm ki pap travay pou fanm atè plat m pa gen pwoblèm 100 goud minit frekan si w bezwen 100 goud minit se mwen kap voye sou telefòn ou pou ou e kokorat m bezwen 100 goud minit m pa bezwen 100 goud minit frekan 100 goud minit ou fou ou pa wè ki fanm ki kanpe anfas la la ou pa wè ki fanm ki sou gwoup la la gade byen pou wè non 100 goud minit ou fou. So antouka si ou pa gen pwoblèm 100 goud minit ou pa kokorat rantre lan gwoup la an nou diskite sa. Si w gen pwoblèm 100 goud minit ou kokorat rantre lan gwoup chat Toto Frekan an nou diskite sa. Petèt n ka fè w kado yon ti 100 goud minit petèt, petèt dat. Nou va konnen. Antouka Tonton Frekan love you. Mwah!